Kase. Up there, if I don't see you again here, God bless you. Amen, amen, amen. Lè w wè frè Emile, si w tande l pale, moun ki abitye a Jesifra, ou pa menm bezwen konn Jesifra. When you hear him, if you know of the comedian Jessifra in Haiti, you don't even need to think about it. Se yon bon jan komedyen. He's a very good comedian. E evanjelis Emile, Evangelist Emile, se youn nan byenneme k ap pèsevere ardaman an Ayiti. He's one of the brothers that are persevering ardently in Haiti. E li se youn nan moun ki pote legliz la sou do l. And he's one of those pillars in the church. E nou beni non le Seigneur paske l te pèmèt li bò isit avèk nou. And we bless the Lord because the Lord allowed him to be with us here for a short sojourn. Evanjelis Emile se yon òm dafè, so li pa ka rete twòp deyò. Evangelist Emile is he's a man of affairs, so he cannot stay out too long. E ou va priye pou li pou ke le Seigneur kapab pèmèt li retounen al jwenn fanmi li an byen. So pray for him so that the Lord grants him a safe travel back to his family. E li abite Kafou, si l ta eksplike w kòman li travèse Matisan pou l ale ayewopò Pòtoprens, ou t ap sezi. And where he lives, if he were to explain to you how he crossed a city or a town to get to the airport, you'd be shocked. E li konte retounen menm jan ankò lè l rive. And he has to return the same way when he goes back. Paske sitiyasyon yo difisil. Because things are difficult. Men nou konnen pa gen sitiyasyon ki difisil pou Senyè a. Amèn. But we know there's nothing too hard for God. E li di l va pote nou sou zèl li, sou do li, pou pye nou pa touche menm tè. He said that he would carry us on his back where our feet don't even touch the ground. Notre Seigneur est vivant. Our God is alive. E nou kontan nou ansanm avèk ou aswè a. And I'm happy to be with you tonight. E nan yon lòt okazyon. In another occasion. E se yon premyè eksperyans se n ap fè ansanm avèk mwen pandan semèn nan. And this is the first experience that you're having with me throughout this week. Ka m ap preche pou nou pandan tout semèn nan. For I will be preaching for you throughout this entire week. N ap envite le peuple de Dieu, I would invite the people of God, moun ki kwè nan priyè dentèsesyon, those who believe in the prayer of intercession, moun ki abitye entèsede, those who continuously intercede, ou va entèsede pou nou. Please intercede on my behalf. Pandan tout semèn sa a. For this week. Paske se yon tèm trè espesyal. Because it's a very special theme. E se yon semèn trè espesyal. And this is a special week. E se yon ane espesyal tou pou restorasyon nan lavi restorasyon. And this is a special year for restoration and in the life of restoration. Ou va entèsede pou ke le Seigneur pèmèt nou fè trajè yo chak jou. You please intercede so that God will grant me traveling mercies every day. Ou va entèsede pandan n ap touche nanm pou dyab la mete l aleka. We intercede so that when we are touching souls, that the devil stand back. Ou va entèsede pou ke le Seigneur kenbe nou fizikman. You will intercede so that the Lord can keep me physically. E kenbe nou espirityèlman. Keep me and keep us spiritually. Pou nou kontrekare tout lèzatak k ap vini nan semèn sa a. So that we can face all attacks that come this week. E sou kèlkeswa fòm yo va vini. On whatever form they may come. E nou kwè le Seigneur ka fè sa. Amèn. And we believe that the Lord can do this. Amen. Nou genyen, êtes-vous prêts pour le retour de Jésus-Christ? And we have the theme, Are you ready for the return of Jesus Christ? E se tout, se kesyon sa n ap poze chak jou nan semèn nan. This is the question we will ask every day of the week. Èske w prè pou retou Jezikri? Are you ready for the return of Christ? Moun ki prè aswè a, ann di alelouya. If you are ready, say hallelujah. Alelouya. Say hallelujah. Alelouya. Say hallelujah. Amen, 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 amen. Amen. Byenneme, Brothers and sisters, pa bliye nou genyen tèm nou nan Matye 25, vèsè 1 a 13. Don't forget our theme is in Matthew chapter 25, verse 1 to 13. E avan nou touche an lon e an laj, Matye 25 lan, And before we go into this text nou vle atire atansyon nan Ebre chapit 12. I want to garner your attention to Hebrews chapter 12. E si n ap mande moun yo, si m ap mande nou, èske nou prè pou retou Jezikri? If I am asking you, That you be ready for the return of E Christ. Jounen jodi a, Today, moun yo pa konn kiyès Jezi a ye. People don't know who Jesus is. Lè w ta mande yo si yo prè, y ap mande w kiyès Jezi sa. If you ask them if they are ready, they'd say, "Who's this Jesus?" Ebyen, aprèmidi an, nou aswè a, nou vle enstwi ou So tonight I would like to instruct you sou nonm Jezi sa on this man, Jesus, ke nou tout dwe ap tann nan. That we should be waiting on. E menm sila yo ki panse yo p ap tann li, And even those who believe yo gen pou yo regrèt yon jou. They will regret one day. N ap envite w tounen Bib ou avèk nou nan Ebre chapit 12. So turn your Bibles with me to Hebrews chapter 12. E nou va li ansanm pou ou menm vèsè 1 e 2. And we will read together verse 1 and 2. Nous donc aussi, puisque nous sommes environnés d'une si grande nuée de témoins, rejetons tout fardeau et le péché qui nous enveloppe si facilement, et courons avec persévérance dans la carrière qui nous est ouverte, ayant les regards sur Jésus, qui suscite la foi et l'amène à la perfection, en échange de la joie qui lui était réservée. Il a souffert la croix, méprise l'ignominie et s'est assis à la droite du trône de Dieu. Amen. Amen. Therefore, since we also have such a large cloud of witnesses surrounding us, let us lay aside every weight and the sin that so easily ensnares us. Let us run with endurance the race that lies before us, keeping our eyes on Jesus, the source and perfecter of our faith, who for the joy that lay before him endured a cross and despised the shame, and has sat down at the right hand of God's throne. Amen. Amen. Byenneme, li un petit peu difisil pou konprann pasaj nou sot li a. Beloved, it is in part very difficult to understand this small portion of text. Car le livre d'Hébreux, se youn nan liv ki un peu difisil nan Labib. For the book of Hebrews is one of the more complicated books in the Bible. E si ou ale nan chapit 11, If you were to go to chapter 11, ou ka jwenn un peu de contexte. You can get some context. Anpil fwa, li ekstrèmman enpòtan pou gade, pou tcheke vèsè ki vin avan vèsè ou li a. Oftentimes, it is important to read verses that are before the verses that you read. Pou konprann kontèks tèks ou li a. To understand the context of the text which you would have read. Anpil fwa, vèsè ki vin jis avan, li pa menm sifi. Many a times, the verses that come before are not enough. Li bon pou ale nan tout chapit ki vin avan pou konprann sa yo vle di. It is important to go to the prior chapters to fully understand what the verses are saying. Anpil fwa, yon sèl chapit pa sifi pou fè w konprann yon tèks de la Bib. Many a times, one chapter of a book is not enough for you to understand the concept of the Bible. E sa mande pou ale nan tout pou li liv la nèt pou ka konprann kontèks tout liv la. It is important, and it asks sometimes for you to read the entire book to understand the context. E se le cas du livre d'Hébreux. And such is the case with the book of Hebrews. Mwen renmen le livre d'Hébreux. I love the book of Hebrews. Paske Because pa gen liv, pa gen okenn liv nan Labib, sa se opinyon pa m, This is my opinion, but there is no other book in the Bible ki fè yon pi bon travay that does a better work leve e mete Jezi, bay Jezi egzakteman sa l merite, tit li merite. Of giving Jesus his title in its fullness. Let me rephrase that because I want you to understand it. No book in the Bible Pa gen liv nan Bib la has done a better job ki fè yon travay ki pi mye elevating Jesus like the book of Hebrews has. Nan elve Jezi kòm liv Ebre fè a. E aswè a, Tonight, Jezi, m ap mande w, èske w prè pou tann, èske w ap tann retou li? The Jesus I'm asking if you are awaiting his return of, Se Jezi sa m vle montre w kiyès li ye. Is this Jesus I want to show you who he is? À la lumière de sa liv Ebre revele nou. In the light of what the book of Hebrews revealed to us. Si n ta chache konprann, If I were to seek to understand, lè n ap li yon lèt, when we read a letter, premye bagay ki enterese nou, ki moun ki ekri lèt the sa? first thing that interests us is who wrote the letter. Nan ka Ebre, l difisil pou nou di l, In the case of Hebrews, it is rather difficult to say. Paske daprè la tradisyon kretyèn, Because according to Christian tradition, yo pa genyen yon otè fiks pou Ebre. There's no fixed author for the book of Anpil moun Hebrews. Panse se lapot Pòl. Many people believe that the Apostle Paul wrote. Anpil moun panse se Barnabas. Many people also believe it's Barnabas. Kèk lòt moun panse se Apolos. Others believe it's Apollos. Sa yo pa twò enpòtan pou nou paske Labib pa revele sa. These things are not too important to me because the Bible did not reveal who did it. Sa m ta vle nou retni aswè a apwopo du livre d'Hébreux, But what I would like for you to retain in regards of the book se of ke Hebrew otè liv la, is that the author of the book se si ke li te genyen yon relasyon avèk les apôtres de Jésus. Surely had a relationship with the apostles of God. Dezyèm bagay m ta vle nou met aksan sou li, And the second thing I would like for you to accentuate on otè liv la, is that the author of the book se yon moun ki konnen trè byen is a person who knows very well Lansyen Testaman, the Old Testament, spesyalman especially les cinq premiers livres de la Bible the first five books of the Bible, ke nou rele le Pentateuque, which we call the Pentateuch, à savoir which is Genèse, Exode, Lévitique, Nombre et Deutéronome. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. E pou konprann le livre d'Hébreux, And to understand the book of Hebrews, ou bezwen konprann byen Lévitik. You need to know very well the book of Leviticus. Paske otè a fè yon pakèt referans ak Lévitik. Because the author references the book of Leviticus so many times. Espesyalman ak la loi de Moïse. Especially to the laws of Moses. Dezyèm aspè, lè m ap li yon lèt dans la Bible. The second aspect that we ought to see when we read the Lè n fin chache konn kiyès otè a ye, after seeking out the author of the book, li bon pou n konnen kiyès odyans lan ye tou. We also need to know who the audience is. Si w pa konn kiyès odyans lan ye, If you don't know the audience, li p ap fasil pou konprann mesaj la. You won't fully understand the message. Si nou konprann byen nan sa ki di nan Ebre, If you understand well as to what has been said in the book of Hebrews, nou pa vrèman konnen ki moun moun sa yo te ye e ki kote yo te ye tou lòske otè a ekri avè yo. We don't really know who these people are or where they were when they wrote the book of Men si nou entèlijan pandan n ap li liv la, But if we are smart as we read, n ap konprann ke moun sa yo, we'd understand that these people in this book yo te genyen yon trè bòn konesans de la lwa. Had a good knowledge on the law. E se rezon sa tou ki fè n di otè a te konn lalwa byen tou. And that is why we say that the author knew the law very well. Ebyen, nou ka wè ki moun moun sa yo te ye, pa vre? So we can see who these people were. Si moun sa yo, yo konn lalwa byen, If these people know the law so good, otè a konn lalwa byen, the author knows the law so e good, liv la menm pote non Ebre. And the book carries the Ki moun nou panse moun sa yo te ye? Who do you think these people were? Ki moun? Des Juifs. They were Jews. Yeah, men yo pa t jwif konsa, konsa, yo te des Juifs chrétiens. But they were Christian Jews. Si n konprann lèt la, And if we understand the letter, non sèlman te gen pami moun sa yo des Juifs chrétiens, not only were there Christian Jews amongst these people, te genyen des Juifs tou ki te swadizan kretyen, ki potko kretyen nèt. And there were Jews who were so-called Christians, but who were not fully converted. Sa vle di, se des Juifs k ap suiv pou yo wè kòman bagay la ye, y ap balanse pou yo wè èske fòk yo anbrase lafwa kretyèn tout bon. This means these were Jews who were analyzing how things were, whether or not they should fully grasp this concept of faith. Pa etone si nou gen kèk grenn moun konsa tou nan mitan restorasyon. Don't be shocked if you have some people like this in Restoration. De moun, se vre yo te fè priye pou yo. There are people, it's true, they had them prayed for. Se vre k ap chante adore avè nou. They're singing and worshiping with you. Ki nan koral la. And they're in the choir. Ki nan worship team nan. They're in the worship team. Ki nan medya. They're in the media. Ki menm ap preche levanjil, ap dirije sèvis. Who are even preaching and leading Men yo service. poko anbrase lafwa kretyèn tout bon. But they have not fully embraced the Se de Christian faith. moun ki gen yon pye anndan, yon pye deyò. These are people who have one foot in and one foot out. Si jamè If ever anlè a desann vin bay pwoblèm, they come and give some trouble downstairs, gen k ap gentan kouri. There are some who would run. Si jamè ta gon koze k fèt la, If ever something were to happen gen here, k ap chape poul yo. there are some that would escape. Sa vle di se de moun ki poko gen yon fwa fèm. Meaning there are those who don't have a firm faith. Yo poko fin kretyen nèt. They are not fully Christian. Mwen, ban m di, paske pa gen kretyen nèt, pa gen kretyen an mòso. Pou mwen menm, se de moun ki poko menm konvèti. To me, there's no full-blown Christian or half Christian. I consider these people not converted yet. Menm lè nan zye pa nou yo ta parèt konvèti. Even though in our eyes they may appear to be Men kòm converted, pèsonn pa ka twonpe Bondye, nan zye Bondye yo poko moun pa Bondye vre. But since no one can fool God, in the eyes of God they are not yet his own. Yon moun ki ekri yon lèt ak yon moun, Someone who writes a letter to li pa another jis ekri l pou konsa. don't just write the letter for Gon no rezon reason. k pouse l ekri l. There's a reason as to why Jounen they write jodi a, the moun letter. pa pran papye ekri moun lèt ankò, se email, se text, se WhatsApp. Today, people don't write letters anymore as Nou much, ekri pou yon rezon. but they write emails and they send texts, but they are written for a reason. Ebyen, Jwif sa yo ki te dans le christianisme, Well, these Jews who were in Christianity, otè a ekri yo the author wrote to them paske yo te fè fas ak pèsekisyon, because they were facing persecution, yo te fè fas ak anprizonman. They were facing imprisonment. Pou ki rezon pèsekisyon sa? Se akoz lafwa yo nan Jezi. And the reason why they were persecuted was because of their faith in Jesus E Christ. otè a ekri yo premyèman pou l ankouraje yo, And the author wrote, firstly, to encourage them, pou l egzòte yo, to exhort them, pou yo pèsevere dans la so foi. that they persevere in the faith. Chapit 10 la eksplike nou sa byen. And chapter 10 explains this well. Rezon k fè ke yo te vle kouri kite Jezi. The reason why they wanted to leave Jesus. Rezon k fè yo te vle retounen dans le judaïsme. The reason why they wanted to return to Judaism Se paske yo te fè fas ak pèsekisyon. is because they faced persecution. Otè a pral fè yon bagay ekstrèmman enpòtan, The author goes on to do something extremely important, ekstrèmman byen. extremely good. E se youn nan rezon ki fè anpil moun di non, lèt sa a pa gen lòt moun ki ka ekri l ke Pòl. That is why many pundits say no, Paul, no one could have written this letter other than Paul. Lapot Pòl twò konn lalwa. The Apostle Paul, he was too knowledgeable of the Lapot law. Pòl se yon pedagòg. The Apostle Paul was pedagogic. Jan l ekri lèt la, jan l met aksan sou bagay yo, And the way he wrote and the way he accentuated sanble, sanble se Pòl ki ekri. It appears as if Paul would have written Men this letter. pa gen twòp evidans ki kore sa. But there's not much evidence that supports this. Ebyen, nan demach otè a, However, in the journey or in the plan of the author, pou l kenbe mesye sa yo, pou l kenbe moun sa yo, jwif sa yo, pou l kenbe yo dans la foi chrétienne. To keep these Christian Jews rooted in the Christian faith. E sa k ta vle kouri yo, pou l anpeche yo kouri e fè yo anbrase tout bon lafwa kretyèn. And to remind them of what would cause them to run from the faith, he writes so that they can retain their faith in Christianity. Otè a pral met aksan The author goes on to emphasize sur le sacerdoce de Christ. On the priesthood of E Christ. se egzakteman tèm liv la. And this is the theme of the book. Le sacerdoce de Christ. The priesthood of Christ. E aswè a m vle prezante w Jezi. And tonight I want to present unto you Jesus. Kòm le seul. The one. Kòm le chemin. The way. Kòm sèl opsyon an. The only option. M pa konn konbyen opsyon gen aswè a, men m vle prezante w Jezi kòm sèl opsyon. You Jesus as the An deyò de Jezi, pa gen lòt ankò. Outside of Jesus, there's no other. E lè m ap fini pandan semèn nan, m ap montre w ke se li menm menm nou dwe ap tann nan. And at the end of the week, I will show you that he is the one we should be waiting Pa gen yon lòt ankò. There's no other. E sa otè a pral fè, And what the author goes on to do, li pral fè yon etid konparativ. He goes and establishes a comparative or a comparison study. E konparezon l pral fè a, And the comparison he makes nan chapit premye e de, in chapters 1 and 2, li pral konpare Jezi avèk zanj yo e avèk lalwa de Moyiz. He compares Jesus to angels and Lalwa de Moyiz ke nou rele la Torah. The law of Moses, which he calls the Torah. Nan chapit 3, 4, In chapters 3 and 4, li pral konpare Jezi ak Moyiz. He goes to compare Jesus with Moses. Gade, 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 tout sa otè a pral fè, se de bagay ki chè And what the author avèk Jwif yo. is things that are very important to the Jews. E l ap pran yo egzakteman dan lalwa And he takes them exactly from the law pou l konpare Jezi avè yo. to compare Jesus to it. E pou l ensite mesye yo pou yo kenbe Jezi. To incite the believers M pa konn ki dout ou genyen aswè a, men m vle ensite w, m vle pouse w, m vle ankouraje w. Kenbe Jezi. To hold on to Jesus. Nan chapit 5, 7, In chapters 5 to 7, chapit 3, 4, non sèlman l ap konpare Jezi ak Moyiz, li pral konpare Jezi tou avèk latè pwomiz. Not only does he compares Jesus to Moses in chapters 3 and 4, but he also compares Jesus to the promised land. L ap konpare nan chapit 5 e 7, Jezi avèk lè sakrifikatè. He's comparing Jesus in chapters 5 to 7 with the priesthood. And l ap konpare yo tou avèk le souveren sakrifikatè. And the high priests as well. E l pral konpare Jezi avèk Mèlkisedèk. And he also goes on to compare Jesus with Melchizedek. N ap vin sou Mèlkisedèk talè. Nan chapit 8, 10, And chapters 8 to 10, li pral konpare le sacrifice de Jésus he compares the sacrifice of Jesus ak tout sakrifis ki te konn fèt dan Lansyen Testaman yo. All of the sacrifices that used to take place in the Old Testament. E l pral konpare lalyans And he goes on to ke compare the Bondye covenant fè pa Jezi that e God an established Jezi by Jesus and through Jesus a lalyans ke Bondye fè ak pèp Izrayèl dan le dezè. With the covenant that the nation of Israel had in the desert. E avèk etid konparatif sa a, And with this comparative study, otè a pral genyen objektif sa yo. The author goes on to have these objectives. Premyèman, These objectives are, number one, afèmi kretyen sa yo is to affirm the faith of the Christians pandan ke l ap pwouve as he proved ke le judaïsme that Judaism pa ka sove yo, cannot save them, men Jezi kapab. But Jesus can. Le judaïsme Judaism pa ka sove yo, cannot save them, men Jezi kapab. But Jesus can. Ban m di w aswè a, Let me tell you Free tonight. Methodist, If you are Free Methodist, United Methodist, United Methodist, Legliz Batis, Baptist Church, Legliz Pannkotis, Legliz Church, Advantis, Adventist Church, Temwen Jewova, Jehovah Witness, ou mèt nonmen tout sèk ak relijyon ki egziste, You can name all, youn pa ka sove w. You can name all sects and Men religions. Jezi kapab. None can save, but Jesus can. Dezyèm objektif. The second objective, Li pral avèti yo. He goes to make them aware. Sila yo k pa twò konnen, sa k gen yon pye anndan, yon pye deyò yo. Those who are wishy-washy, those who have one foot in and one foot out. Sa k poko fin kretyen nèt yo. Those who aren't completely Li pral in the faith. avèti yo de danje ki genyen si yo retounen dans le judaïsme. He goes to warn them of the dangers that has of returning back to the faith of Judaism. Paske ou pa ka kite le salut par excellence. Because you cannot leave salvation by excellence. Pou al chache le salut kote l pa ye. To go find salvation where it is not. Twazyèm objektif. The third objective Se leve Jezi pi wo. is to lift up the name of Jesus high. Leve Jezi pi wo. Is to lift up the name of Jesus. E mete Jezi kòm sèl opsyon. opsyon And to put Jesus as the only option pou jwenn le salut. To find salvation. E an katriyèmman, And fourthly, li pral challenge moun k ap li yo. He goes to challenge the readers, Li pral challenge jwif sa yo to challenge the Jews pou yo rete fidèl ak Jezi to remain faithful to Jesus malgre in pèsekisyon. spite of persecution. E aswè a, m p ap preche pèsonn reziyasyon, men m ap di w, ke grangou, ke pa gen grangou, ret fidèl a Jezi. And tonight, I don't preach no form of resignation, whether hungry or poverty, stay Ke ou with gen Jesus. travay, ke ou pa gen travay, rete fidèl a Jezi. Whether you are employed, whether you are unemployed, remain faithful to Jesus. M pa mande w pou fidèl a restorasyon non, men m mande w pou fidèl a Jezi. I didn't ask you to be faithful to restoration, but be faithful to Jesus. Gade, kit se TPS ki nan men w, kit se rezidans ki nan men w, kit se pwogram Biden ki nan men w, rete fidèl a Jezi. Whether you have TPS or residency or you are on asylum, remain faithful to Jesus. Nan travay otè a, In the work of the author, l ap kòmanse pou l di, gade, he begins to say, Jezi nou pa, Jezi sa nou pa konprann nan. This Jesus that you don't understand, Jezi sa m vle eksplike nou. The Jesus I want to explain to Jezi sa you, m ap pale nou de li the a. Jesus I'm talking to you about, Gade, Jezi sa nou vle kouri pou li, pou nou retounen dans le judaïsme, al jwenn Moyiz. The Jesus that you want to run away from to go back into the laws of Moses and Judaism. Gade, li pi gran Listen, he's greater ke zanj yo. than the angels. Gade, les Juifs, Listen, the Jews, yo genyen yon respè espesyal pou lèzanj. They have a respect that is heightened for angels. Yo rekonèt ke, gade, Moyiz te jwenn la parole de Dieu pa yon anj. They recognize that Jesus received the word of God through an angel. Menm lè yo pa t By an vrèman, angel. Nan teyoloji yo, yo pa vrèman adore zanj yo kòm Dye. Though in their theology they don't worship angels as God. Men yo gon plas espesyal nan teyoloji jwif la, yo bay ozanj. But in the Jewish theology, there's a special place for angels. E gade, otè a pral ekri pou l di yo, gade. And the author writes to say, Gade, Jezi m ap pale nou an. Look, the Jesus I'm talking to you about Li pi gran ke zanj yo. is greater than angels. E gade, si w pran chapit premye, chapit 2, se de sa l pale. And if you take chapters 1 and 2, this is what he talks about. E l ap di yo nan vèsè 4, And he says in verse 4, Jésus est devenu Jesus, d'autant supérieur aux anges he became higher than the angels. Qu'il a hérité d'un nom And his name is above every other. Plus excellent que le leur. His name is more excellent than theirs. Car auquel des anges Dieu a-t-il jamais dit, Tu es mon fils? And to no angels did God say, You are my son. Gade, otè a di, gade, se vre nou gen respè pou zanj yo. He goes on to tell them, listen, it's true, you have respect for angels. Se vre nou vle meprize le crucifié. Yes, you even want to despise the crucified. Se vre nou vle meprize lòm Jezi. You want to even despise Jesus the man. Men m vle fè nou konnen Jezi pi wo But I want you to know that Jesus is higher and he's greater ke zanj yo. than the angels. Paske l di, gade, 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 non l li gon non ki pi ekselan pase non zanj. Because he has a name that is more excellent than that of the Jounen jodi a, angels. anndan legliz, moun ap rele tout kalite sen. Today in church, people are calling all kind of saints' names. Menm dans nos églises évangéliques, kounye a moun ap priye Mari. Even in evangelical churches now, people are praying to Mary. Yo bliye le vrai médiateur, si se Jezi. They forget that Jesus is the true mediator. Gade, ban m di w yon bagay. Let me tell you something. Konbyen fwa ou angaje How much times were you engaged? pou rele zanj Gabriel? And you call angel Gabriel. Konbyen fwa ou angaje How much times were you in pou rele trouble zanj Michael? to call angel Michael? Gade, lè w nan pwoblèm, When you're in trouble, ou pa gen lòt non k sot nan bouch ou. No other name comes out of your mouth Se Jezi ou rele. but Jesus. Lè w antrave, When you're in se trouble, Jezi ou rele. you call Jesus. Menm dyab yo, Even the devil, menm ougan yo, even the menm moun k ap fè demons mechanste yo, and the witch lè yo doctors, angaje, when they're in trouble, se Jezi yo they call rele. on Jesus. Poukisa? Why? Paske l gen yon non Because he has ki a name pi ekselan that is more excellent ke non zanj yo. than the angels. E Labib di m zanj yo dwe adore l. And the Bible tells me the angels must worship him. Tout sen. All saints. Lè yo tande non Jezi, se jenou flechi. When they hear the name of Jesus, it's on your knees. Gade, tout sen. All saints. Tout sa k ap respire. All that is breathing. Tout moun ki gen souf. Everyone who has breath. Gade, kèlkeswa demon kit li te anwo nan syèl la, kit li te anba tè a, lè l tande non Jezi, se jenou flechi. They have to go down on their knees, prostrate. Ou pa vle flechi jenou, zanj yo nan syèl la flechi jenou. You don't want to go on your knees, the angels in heaven, they do it. E gade, Listen. Lik pral eksprime sa. He goes. Nan Ak 4, vèsè 12. Luke expresses this in Acts chapter 12. Pou l di, il n'y a de salut en aucun autre. And he goes to say, salvation Il n'y a de salut en aucun autre. Salvation is in no Il n'y a de salut en aucun autre. Salvation is in no other. Car il n'y a personne qui a été donné dans le ciel, in heaven, sinon, but, sinon, but, li pa pale m de zanj, non, sinon, angels, but there's no other name pi gran ke lèzanj. That is, Jesus is greater than the angels. E si w ta fin li chapit premye, And if you were to read chapter 1, Ebre pale pi lwen. Hebrews goes even further. Gade, lotè d'Ebre pa ka di Jezi pi fò, pi wo pase Bondye. No. The author cannot say Jesus is greater than God. Parce qu'il est le commencement et la fin. Because he is the beginning and the end. Men l oblije konpare l ak zanj yo. But he compares him to the angels. Men lè etid konparatif ak zanj yo But the comparative study with the angels pral fè otè a makes the author Gade, pral revele yon bagay espesyal. Is going to reveal something special to the E gade, author. se pa nenpòt jwif k ap dakò bagay sa avè w. And listen, not any Jew will agree to this. Gade, li pral di nan vèsè 7, chapit premye. He goes on to say in verse 7 in chapter 1. Gade, mais il dit au Fils. But to the Son. Vèsè 8, vèsè 8. Verse 8. Mais il dit au Fils. But to the Son. Gade, nèg yo rekonèt Jewova kòm Bondye. Listen, they recognize Jehovah as their God. Men yo poko konn Jezi. But they don't know Jesus yet. Yo poko fè eksperyans Jezi a. They have not experienced Jesus. Yo poko fè eksperyans sakrifis lakwa. They have not experienced the sacrifice of the cross. Yo poko fè eksperyans nonm sa ki fin mouri a, who died on the cross, ki resisite, who resurrected, ki a la droite du Père. Who is at the right hand of the Father. Yo poko konn kiyès li ye tout bon. They don't know who he is yet. E lotè pral di yo. And the author tells them, Gade nèg Jewova nou rele Jewova. The one you call Jehovah. Men sa l di pou pitit la. This is what he says for the Son. Li di, ton trône, ô Dieu, Your throne, God, est éternel. Is forever. Ton trône, ô Dieu, Your throne, est God, éternel. Is forever and ever. Le Père The Father rele calls le the Son. Fils. The Father calls the Son Dieu. God. And that's it. Oh, ala bèl bagay. La Bible sérieux, mesye. The Bible is serious. La parole de Dieu sérieux. The word of God is serious. Gade, pa gen diskisyon la. There's no discussion. The Father called the Son God. Papa rele pitit la Dieu. Kounye a m pral okipe temwen Jewova k ap di m Jezi pa Bondye. Now I'm going to check for the Jehovah Witness who say Jesus is not God. Ki diskisyon m gen pou mwen avèk temwen Jewova k ap di m Jezi pa Bondye? What discussions will I have with them? Bon, men Labib di papa rele pitit la Bondye. The Bible says the Son. God calls the Son Gade. God. Kèt, nèg yo, m santi jwif k ap li, jwif kretyen sa yo k ap li Ebre, m santi nèg yo twouble. M santi nèg yo gen pwoblèm. I can feel these Jews who were reading, they were troubled. Tande, ansèt temwen Jewova sa yo, m santi yo gen pwoblèm. These Jehovah Witnesses, I know they're rattled by this. Gade, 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 gade. Gade, nèg yo gen pwoblèm paske yo konnen Jéhovah est un Dieu de justice. Because they know that Jehovah is the God of justice. Yo konnen Jéhovah est le créateur. Jehovah is the creator. Otè a pral transande But the author etid konparatif li t ap fè avèk zanj yo. This comparative study with the angels. Kounye a pou l mete le Fils To put the Son égal, égaux avec le Père. Equal to the Father. Gade, le sceptre de ton règne est un sceptre d'équité. And the scepter, Tu as aimé la justice The scepter et of your tu as haï l'iniquité. C'est pourquoi, Yes. oh Dieu, Your God, your God. Jewova, wi, k ap pale la. Verse 9. Jewova, wi. Jehovah is speaking. Gade, Jewova koube l konsa devan le Fils, wi. And Jehovah is talking to the C'est pourquoi, Son. oh Dieu, That, this is why God, ton Dieu t'a oint. Amen. Your God has anointed you. Gade, le Père c'est Dieu pour le Fils, le Fils c'est Dieu pour le Père. God is God for the Son, and the Son is God for the Father. Church say glory. Gade, Listen. nèg yo gen pwoblèm. M santi nèg yo gen pwoblèm. I can feel they're in trouble. Jewova wen. Jehovah anointed. Le Fils. The Son. Men nèg yo konnen ke But they knew that se Jewova ki se sèl kreyatè. That Jehovah is the creator. Gade, tande sa le Père pral di du Fils. But look at what the Father say to the Son. Toi, Seigneur. Oh, Jewova rele le Fils Seigneur. Jehovah Oh là là. Called the Son Lord. Oh là là, pa gon grenn temwen Jewova la. No Jehovah Witness here? Uh-huh. Pa gon temwen Jewova dèyè la. There's no Jehovah Witness in the back? Oh, li gentan ale. Li twouble, li twouble podyab. Mennen kèk temwen Jewova pou mwen semèn sa. Gade. Send some Jehovah Witness for me this week. Gade, Jewova ap di, toi, Seigneur. Jehovah says, your throne. Tu as au commencement. In the beginning, Lord, fondé la terre. You established the earth. Et les cieux, amen. And the heavens. Les cieux, amen. And the heavens. Les cieux, amen. And the heavens. Sont l'ouvrage de tes mains. Are the works of your hands. Jewova ap di o Fis, se ou ki te kreye. Jehovah is saying to the Son, you created it. Se ou kreyatè. You are the creator. Fò m adore w. I must worship you. Fò m onore w. I must honor you. Paske ou chwazi pran lakwa. Because you chose to take the cross. Glwa ou te kite anlè a. You left up there. Mwen remèt ou glwa ou a. I give you your glory back. Kounye a degaje w. Do what you gotta do. Fè sa w ap fè a. Do what you gotta do. Pou vin chache pèp mwen an. To come for my people. Whew. Yes. Oh. Merci Seigneur pour ta parole. Thank you, Lord, for your word. Le Père The Father rele le Fils calls the Son Dieu. God. Li rele l He calls him Créateur. Creator. Malè ak moun Woe unto anyone ki nye who deny la divinité de Jésus. The divinity of Jesus. Malè a moun Woe to ki nye who deny la divinité du Saint-Esprit. The divinity of Jesus Christ. E Labib di m, And the Bible tells me, lè w nye la divinité du Saint-Esprit, when you deny the divinity of the Holy Spirit, pa gen padon pou ou sou tè. There's no forgiveness for you on earth. Pa gen padon pou ou nan syèl. There's no forgiveness for you in heaven. Gade, sèl chans ou gen se lanfè. The only chance you have is hell. Sèl objektif ou se lanfè. Your only objective is hell. Gade, ou ka nye la divinité de Jésus. You can deny Men ou pa fouti nye la divinité du Saint-Esprit. Of Jesus, but not the Holy Spirit. Gade, nye la divinité du Saint-Esprit. To deny the divinity of the Holy Spirit is to choose hell. Ouh. Gade. Listen. N ap di yo. Dezyèm pwen. Second point. Jezi sa m ap pale nou. The Jesus that I'm telling you of Li pi gran ke Moyiz. Is greater than Moses. Bon, nèg yo twouble pi rèd. Oh boy, now they really rattle. Malgre yo fin tande Jezi a li k Bondye a, wi. Even after they heard that Jesus is God. Li di, Jezi m prezante nou an, frè Emile. The Jesus, Li pi gran ke Moyiz. The Jesus that we know of, Brother Emile, is greater than Moses. Li pa di pi gran ke David. I didn't say greater than David. Li pa di pi gran ke Ezayi. Or Isaiah. Li pa di pi gran ke Jeremi. Nor did he say greater than Jeremiah. Li pa di pi gran ke okenn lòt pwofèt. He didn't say that he's greater than any other prophet. Men li di Moyiz. But Moses the general. Paske Moyiz Yeah, because reprezante Moses apre Bondye, after God, apre Jewova. After Jehovah. Moyiz se dezyèm eleman Moses is the second element pou Jwif yo. For the Jews. Paske se li ki kanpe pale ak Bondye fas a fas. That is why, because he spoke to Jesus face to face. Nèg yo gen onè espesyal pou Moyiz. They had a special Nèg yo honor. Gade, gade, si Jewova pa la, yo panse yo ka pran Moyiz. Listen, if Jehovah is not there, they believe they can go to Moses. Gade, Jezi pral di yo nan Jan 5, vèsè 45 a 47. Yes, Jesus goes to tell him in John 5 and Lè Jezi jwenn ak Farizyen, When Jesus met with the Pharisees, gade, k ap di yo pa rekonèt kiyès misye ye. Who was saying that they don't recognize who he is. Ay, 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 ou ban m 10 minit, w ap ban m lontan 10 minit ankò, m bezwen 20 minit pou m fini. I need 20 more minutes to finish. Gade, m pa ret anpil, m bezwen 20 minit pou m fini. I need 20 minutes to finish. Gade, ou mèt ban m 15. Give me 15. Sa fò m di w aswè. I have to tell you this tonight. Gade, gade, e mwen k pral pi lwen ke tout moun. I'm going further than everyone. Fò m di l aswè. I have to say it tonight. Gade, li pral di mesye yo, gade. He goes on to tell them. Se pa mwen k ap akize nou o dènye jou. I am not the one accusing you. Se Moyiz menm ki pral akize nou. But Moses goes on to accuse you. Gade, si nou te kwè Moyiz, If you believed in Moses, nou t ap kwè nan mwen tou. You would have believed in me too. Paske m pi gran ke Moyiz. Amen. Because I am great. Wo, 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 wo. I am greater than Moses. Si nou te kwè Moyiz, If you believe in Moses, nou t ap kwè nan mwen tou. You would believe in me too. Poukisa? Paske tout sa Moyiz t ap rakonte nou yo, Because everything Moses told you, se de mwen l t ap pale. He was speaking of me. Se mwen l t ap leve. He was lifting me up. Se mwen l t ap onore. He was honoring me. Si Moyiz te gen chans wè Jezi nan Lansyen Testaman, If Moses had a chance to see Jesus in the Old Testament, he would have gone on his knees. flechi jenou. He would have gone on his knees. Men jounen jodi a, men m anfas nou la. Nou pa flechi jenou. I'm in front of you and you don't go on your knees. Li pral di, non sèlman Not only m pi gran ke Moyiz. That am I greater than Moses? Repo Moyiz ba nou an. The rest that Moses gave you. Repo m bay la pi bon. My rest is even greater. Let me tell you something. Gade. Listen to me. Nèg yo k panse Moyiz ki pi gran. The men who believe Moses was greater. Moyiz pa t pafè ase. Moses was not perfect enough pou l rantre avèk yo Kanaan. To go with them into Canaan. Moyiz pa t ka mennen yo Kanaan. Moses could not take them into Canaan. Let me tell you something. Kite m di w yon bagay. Si repo Kanaan If the rest in Canaan te yon bon repo, was good, yo pa t ap bezwen lòt repo. They would not need another rest. Si repo Kanaan If the rest in Canaan se te vrè, e te repo sa Bondye te gen nan plan l tout bon. Was the rest that God had in his divine plan. Mwen avè w nou te antrave. You and I, we were in trouble. Paske jounen jodi an legliz se 6, 7 mil dola y ap mande pou yo mennen nou Izrayèl. Because they're asking us for $7,000 to go to Israel. Nou pa t ap janm jwenn repo sa. Nou pa t ap janm jwenn repo sa. We would have never found this rest. Gade, menm lè n al fè sòl pou n te sanble kòb la. Even if we had a sou. Chak ane yo t ap gentan gen twòp moun. Every year there'd be too much. Chak ane avyon t ap gentan plen. Too much planes. Paske yo pa t ap ka mennen tout moun. Sa vle di repo Moyiz la. The rest of Moses was a temporary rest. Se te yon fo repo. Repo Moyiz la. The rest of Moses Li pa t ka bay repo vre. Could not give the complete rest. E se sèl nèg sa lè l vini. Only this man when he came. Li di, venez à moi. He said, come unto me. Venez à moi. Come unto me. Venez à moi. Come unto me. Ebre eksprime sa menm. Hebrews expresses this. Li di l nan chapit 4 la. He says in chapter 4, Vèsè 8 a 11. In verses 8 to 11. Li di, si repo sa te bon vre. He says, if this rest was good, nou pa t ap bezwen lòt repo. You would not need another rest. Men malgre le repos de Canaan. But even though the rest in Canaan, Lè nèg yo rive Kanaan, when they got to Canaan, e nan repo yo t ale vre. Did they really rest? Se atò y al goumen, wi. They went to go and fight. E atò y al goumen. Gade. Lè yo rive Kanaan, sa Bondye te di yo fè, yo pa menm fè l. When they got to Canaan, what God told them to do, they did not do it. Yo bliye si Bondye te egziste. E Bondye di, ou konnen, poutèt sa nou fè a, nou pa tande m. Since you didn't listen to me, Tout nasyon m te di nou retire, mwen m ap kenbe yo. All the nations I said to remove, I'm going to keep them. Pou kale nou. To whip you. M ap kenbe nasyon sa yo pou fwete nou. I'm going to keep these countries Sa vle di pèp la pa janm gen repo. Which means they never had rest. Se sa k fè lè Jezi vini. That's why when Jesus came, Lè Jezi vini. When Jesus came, Lè Jezi vini. When Jesus came, Repo a vin tout bon vre. The rest came. Gade, ban m di w bagay, ou pa bezwen al nan syèl la pou fè eksperyans repo Jezi a. Listen, you don't need to go to heaven to experience the rest. Depi w aksepte l, ou an repo. You don't need to. Depi w aksepte l, ou gen lapè. Once you accept him, you have peace. Depi w aksepte l, ou gen lajwa. When you accept him, you have joy. Depi w aksepte l, gade, ou santi w gon serenite. You have serenity. Paske lè w aksepte Jezi, ou santi w deja nan syèl. Because when you accept Jesus, you're already in heaven. Oh, alelouya. Amen. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Thank you, Lord. Gade, li pran ankò pou l di yo. And he goes on to tell them, Jezi li pi gran Jesus is greater ke tout prèt than all priests Jewova te etabli that pou ofri sakrifis pou nou. To offer sacrifices. Ah. E l di non sèlman li pi gran ke prèt sa yo, It's not only is he greater than these priests, li pi gran ke souvren sakrifikatè. But he's greater than the high priest. E gade, l ap eksplike pou l, oh, I love Hebrews. Uh-huh. I love this book. Uh-huh. Gade, li di, He says, prèt yo te la pou ofri sakrifis. The priests were there to offer sacrifices. Mezanmi, se chak jou pou y ap ofri yon ti mouton. They had to offer a lamb Li di nèg sa yo, pafwa yo fatige. Sometimes they were tired. Pou y ap ofri sakrifis du matin jusqu'au soir. Offering sacrifices, man. Ban m di w yon bagay, Let me tell you something. Prèt yo te gen lè fò y al dòmi tou. Sometimes they needed to go sleep too, man. Gen de lè w te vin a yon sakrifis, yo pa t ap ka resevwa l. There are times you would come with a sacrifice, they can't receive it. Gen de lè w vin a yon ti mouton pou ofri, yo pa t ap ka resevwa l. You come with a lamb to offer, they can't receive it. Ou oblije retounen lakay ou ak peche w. You have to go back with your sin. Al tann prèt la disponib Wait until the priest is ready to offer your sacrifice. Pou ofri sakrifis la. Le souverain sacrificateur li menm, The high priest, se une fois par année, it's once a year pou l te fè yon ofrann espesyal pou pèp la. To have a special offering for the people. Jesus. Li pral di, ban m montre nou sa k fè Jezi, sa m ap prezante nou an, l pi gran ke nèg sa. Let me tell you why the Jesus I'm offering is greater. Li di, gade, He said, look, andeyò de tout prèt yo, outside of all the priests ki pa t ka menm disponib pou tout pèp sa. who could not be available for all of these people, Li di souveren sakrifikatè a li menm. The high priest, Ki se li menm sèlman ki te elijib. He was the only one who was D'après l'ordonnance de Dieu, according to the ordinance of pour entrer dans le lieu très saint, to enter the holies pou al ofri sakrifis pou nou. Offer sacrifices. Gade, li menm tou l bezwen prezante ofrann pou sakrifis pa l himself had to offer sacrifice for himself. Wou, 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 wou. Paske se yon moun, se yon pechè tou. Because he's a sinner too. Fò l ofri sakrifis pou peche pa l avan. You have to offer sacrifice for yourself. E sa k fè, gade, menm pastè yo, lè nou panse yo p ap regle anyen. That's why even the pastors, when they think they're not doing anything before they come up, fòk yo ofri sakrifis pou tèt yo dabò. They have to offer sacrifice for themselves. Si mesaj la pa travèse m avan, if the message don't come to me first, how will it get to you? Huh? Ouh. Huh? Gade, li di, si jamè He says, if ever souvren sakrifikatè a the high priest ta bliye, were to forget, gon ti peche ki te yon kote kache l pa konnen. There was a little sin hiding L al rantre dans la présence de Dieu. And he go into the presence of God. L ap tonbe plat atè. He will fall flat. L ap tonbe plat atè. He will fall flat. La tou l ap ekspire, l ap mouri. And he will die. Paske ou pa ka rantre dans la présence de Dieu. Because you cannot enter the presence of God Ak salte nan kè w. With dirt in your heart. Ak enpirte nan kè w. With impurity in your heart. Ak enpèfeksyon. With imperfection. E gade, se sa le sacrifice de Jésus fè. And this is what the sacrifice of Jesus did. E ban m di w yon bagay. Kote l mouri a, pèsonn lòt ti sakrifikatè yo pa ka rantre vin pran l non. And where he died, no other priest could come in there and get him. E guess what? Yo pa ka kite yon kò mouri santi dans la présence de Dieu. And you cannot leave a dead body in the presence of God. Bondye bay prereki. Bondye di w konn sa n ap fè? You know what God said? Make sure lè misye ap antre. Uh-huh, make sure you got a rope. Nou mare yon kòd nan pye l. Yeah, make sure you got a rope on him. Ay, ay, ay. Yeah. Le souverain sacrificateur était un esclave. Yes, so Fò l gon kòd mare nan pye l. He had to have a Chak ane pou l rantre dans la présence de Dieu. Si jamè l tonbe, l mouri. If he died, Pèsonn pa ka rantre. No one can go in. Se rale pou n rale l. You have to pull him out. Le sacrifice de Jésus. But the sacrifice fè mwen avè w. You and I. Nou tout se prèt. We are all Nou tout se sakrifikatè. We are all priests. Moun pa vin rale m. You can't pull me. M pa bezwen moun rale pye m. You can't pull my feet. M pa bezwen moun rale kòd la pou mwen. Mwen ka rale l pou kont mwen. Amen. Paske m prezante peche m pou kont mwen. Because I present my own sins. Wow. Nèg yo twouble pi rèd. You wanna tag me? Tag, tag. Yes. Oh my God. Nèg yo twouble pi rèd. Kèt! They were even more troubled. Pou dat nou nan lalwa, m pa konprann sa k ap pale la. Y'all been in the law for so long. La révélation de la parole. But the, La parole de Dieu, li pral di sa wi nan The revelation of the word of God. Est une épée à deux tranchants. Double-edged sword, two sides. Lè l rantre nan lespri nèg yo. Oh, Jesus. Lè l rantre, eskize m, nan fyèl nèg yo. Li soti a mwèl, li soti a zo. Woo! When that sword go in and penetrate. Nèg yo gen lalwa nan men yo, men yo pa janm konn sa. Listen, they had the law and they never knew. Li di non sèlman l pi gran. He says he's not only is he greater ke le souverain sacrificateur. Than the high priest. Li pi gran tou ke Melchisedec. But he's also Ah, pa pi gran non, selon l'ordre de Melchisedec. And he's greater according to the order of Melchizedek. Melchisedec, se wa de Salem ki parèt dans la Bible. Melchizedek was the king of Salem. Pèsonn pa konn kote l sòti. No one knows Li pa gen ni kòmansman ni fen. Has no beginning or end. Ebyen, se Jezi de Nazareth. And he's Jesus Christ of Nazareth. Amen. Wow. Yes. M fini. I'm done. Yo te ban m 10 minit, m respekte 10 minit. They gave me 10 minutes, I respect it. Bon, sa m te vle aprann nou menm. What did I want to teach you? Nan tèks nou sot li a, In the text that we just read, li di, se pou rezon sa a, it says, for this reason, pandan ke nou gen tout egzanp sa yo, while we have all of these examples, ki egzanp sa yo ye menm? What are the examples? Nan chapit 11, In chapter 11, otè a pral rale yon lis de patriyach. The author goes on to take a list of patriarchs to show the Pou l montre Jwif yo, nou konsidere moun sa yo kòm des héros de la foi. You consider these people heroes of faith. Nou konsidere Enòk. You consider Enoch. Nou pran Abraram ak Sara. Abraham and Sarah. Nou pran Rahab. You take Rahab. Nou pran tout lòt, Jozye. You take Joshua. Nou pran Moyiz. And Moses. Kòm des exemples de foi. As heroes and examples of faith. Men di vrè egzanp lan se Jezi. But the true example is Jesus. Vrèman egzanp lafwa se Jezi. The ultimate example is Jesus. Li di, gade, se poutèt sa. That is why Zye nou dwe fikse sou egzanp sa. Our eyes must be fixed on this example. Men Jezi mwen menm avè w ap tann. This is the Jesus you and I are waiting. Fò. The perfect sacrifice. Le sacrifice parfait. The perfect man. Nonm pafè. The true God. Vrè Dye a. The true prophet. Vrè pwofèt la. The true angel. Vrè anj nan. Men Jezi sa. This is the Jesus. M pa konn kote ou kanpe aswè. I don't know where you stand tonight. M pa konn sou ki beat ou ye. I don't know on what Men menm jan otè a t ap di a. But just as the author was saying, gade, listen, si nou tande vwa l jodi a, if you hear his voice today, pa andisi kè nou. Don't harden your hearts. Vin jwenn li. Come to him. Si nou tande vwa l jodi a, If you hear his voice si mesaj sa touche w aswè a, if this message touch your heart se pa le message de philosophie, This is not a message of mais c'est le message de la parole de Dieu. But the message of the word of Si w God. tande, If you hear, si kè w touche, if your heart is touched, pa andisi kè w. Don't harden your heart. Ban m di w yon bagay. Let me tell you something. Si w se yon moun ki fè lapè ak Kris tout bon, ou konnen Bondye konnen, Satan le dyab konnen. Listen, if you have made peace with God, you know, God knows, and Satan knows. Si w te vin la, ou fè yo priye pou ou, se jis pou moun te ka wè, ebyen, ou bezwen pa kite kè w andisi aswè. Listen, if you came here and you had them pray for you just for show, Men kote w ye a. I'm not asking you to come forward. Paske nou se yon wayòm de sakrifikatè. I'm not gonna ask you to come forward because Paske w se sakrifikatè pou pwòp tèt ou. Because you are a priest for yourself. Kote w ye a, ou ka envite Jezi tout bon nan lavi w. You can invite Jesus into your heart totally. Si w tande, pa andisi kè. If you hear, don't harden your heart. Pandan mwen avè nou nan kous sa a. While you and I, we are on this journey. Pandan n ap fè wout pou Siyon. As we are on this Menm jan nou sot li l nan Ebre 12, vèsè 1 e 2. And verse 1 and 2. Ann kouri avèk pèseverans. Let us run with perseverance. E gade, pandan w ap kouri a, silvouplè, And as you are running, please, retire zye w sou papye TPS la. Take your eyes off the TPS. Retire pye w, retire zye w sou aplikasyon I-134A a. Take your eyes off the I-134 Pandan w ap kouri ak pèseverans lan, As you are running with endurance, gade, sispann enkyete pou fanmi w ki te Ayiti yo. Stop worrying about your family in Haiti. Paske ou gen 10 an isit. Because you've been here for 10 years. Yo gen 10 an depi w pa wè yo. You haven't seen, they haven't seen you for 10 years. Gade, 50 dola w ap voye a pa ka ba yo sekirite. The $50 you send cannot give them security. But E si yo la toujou, se paske Jezi kenbe. It's because Jesus is there. Pandan w nan kous la, While you're on the ou pa konn sa k ka rive w aswè. You don't know what can happen to you tonight. Pa andisi kè w. Don't harden your heart. Ke zye w fikse sou Jezi. Keep your eyes fixed on Jesus. Ke zye w rete sou Jezi. Keep your eyes fixed on Jesus. Ke w kouri avèk pèseverans. Run with perseverance. Paske l ap vini. Because he's coming. L ap vini. He's coming. Ke w vle l, ke w pa vle l, l ap vini. Whether you like it or not, he's coming. L ap vini. He's coming. Make sure w pare. Make sure you're ready. Que le Seigneur vous bénisse. May God bless you. Amen. Ce roc est Jésus.